Bonswa, bonswa, bonswa fanatik Boukoulou TV yo. Nous sommes de retour aprè yon pakèt tan kanpe. Nou tounen nan kominote pa nou an ki se Côte de Fer. E jodi a se yon bèl dat, yon bèl jou paske nou te di nou tap vin gade kòman travay la ye nan setyèm seksyon an. Menm ke nap viv ladan l, men nou te tyen aske pou n wè nan ki mezi, nan ki eta travay la ye. E nou kontan pou n fè w viv kòman travay la ap dewoule nan setyèm seksyon an. La a, nou ka remake nou nan Fon Dival, men se yon wout ki fon ti kanpe nan espas pou moun ki konn Dival byen. E nou pral fon ti pale avèk nou. E la a, se yon bèl bèl travay k ap fèt. Men jis avan, nou pwofite e fè moun yo fè konesans avèk moun k ap pale a. Non pa mwen se Adson Polycarpe, e timoun Obòy, timoun setyèm seksyon Côte de Fer, e trè espesyalman nan Duma. Ebyen, madam, mesye, se yon reyèl plezi pou nou rive lakay ou. Nou deja salye ou menm ki pran plas ou anba live lan. Le grand Adwin, le grand Peterson, le grand Wisly Class, manadjè Ali, bon bagay toutan. Nou pral fè w viv kòman travay la ap dewoule nan seksyon an. Paske nou menm, nou pa nan voye moute. Lè n di n ap fè w viv, n ap fè w viv. Nou pa nan bo bagay kenbe. Tout fwa nou di n ap fè yon bagay nou pa fè l, se paske nèt la li menm li pa twò fyab nan komin nan, poukisa n pa di nan setyèm seksyon an ki se Côte de Fer. Men jodi a, Dieu soit loué, nou ankò jwenn yon entènèt, men kote nou ye a li fon anpil, li fon anpil, nou wè l ponkò ban nou kenn remak, e ke l pral kanpe, men n ap swiv, ou konnen, se tankou se yon fanm gwòs, li ka bon la epi pi devan li di w ann fè yon kanpe la. E ann pataje live lan, ou konprann, ou menm ki fèk moute anba live Boukoulou TV a, si w poko abòne avèk paj Boukoulou TV a, se le moman pou n kapab fè sa, pou w rete konekte, pou w rete enfòme de tout sa k ap pase nan komin nan ki se Obòy. N ap pral fè w viv, la nou nan Fon Dival, depi w konn Dival, depi w konn zòn ou byen, w ap wè kote nou ye la, ou konprann, w ap wè kote nou ye la, traktè a ki rive, ki depase dlo an, ou konprann, ki deplase, nou ka remake sa. Èske nou pral ka pase, paske la, men kote pou nou pase a la, men nou poko konnen èske n ap ka pase, paske m wè se wòch moun yo mete pou yo kapab travèse, men nou pral fè yon fason, paske n ap rive nan bout tèren, paske gon lòt gwo travay k ap fèt nan setyèm seksyon an, ki se yon tèren foutbòl. Bon, ou konnen sa se afè pa nou, espò. Lespò se lavi, se tout yon ansanm. Nou pral gade èske n ka rive nan espas sila. La nou nan Fon Dival, la nou nan fon Fon Dival, pou moun ki konn Dival. Ou konprann? Ann swiv bèl ti peyizaj sila. Ou konprann? Anpil bagay ou pa wè lontan, anpi kakaou, Adwen ap kontan, paske mesye a se branch pa l sa. Ebyen la, E nou te di, nou te fè pòs lan yè pou n di ke n ap fon pase nan N ap fè yon pase nan wout la pou nou wè kòman l ye. Efektivman, jodi a nou fè yon pase nan wout la, men nou wè wout la ki fè yon ti kanpe anba Sisiwon. Lè w ap desann, lè w fin pran kafou Sisiwon, wout la ki fè yon ti kanpe la, men semble-t-il pa t gen travay jodi a. Nou pa konnen èske n ap jwenn yon moun sur les lieux pou n kapab fè yon ti pale avè l, pou n konnen depi kilè wout la li menm li te kòmanse. Men pou Boukoulou TV, se jodi a. Ok, m ap pase kanmenm. Ban m montre nou kote m ap pase. Ou konprann? M ap fè yon ti pase kanmenm. Pou Boukoulou TV, se jodi a, ebyen nou vin vizite l la. Ok, men kote m te ye la. M te la, epi m ap travèse. E anpil bèl travay ap fèt la. E n ap tou pwofite salye moun sila yo ki pran angajman sa a. Paske se pa sèlman lè bagay la pa bon pou n ap kritike, men lè l bon tou, fò gon gwoup de moun ki met tèt yo ansanm pou nou felisite sa k bon an. Paske nou menm nan Boukoulou TV, nou pa nan diskriminasyon, nou kwè nan travay e nou kwè nan pwosantalite, nou kwè nan tout sa k ap fèt nan zòn lakay nou, nan komin lakay nou ki pwòp, ki bèl. Ann fon ti mache, ann fon ti mache pou n wè. La, n a pral atake e nou gentan kite dlo a la. Nou pral atake sa y ap bay pou teren an. Kote lè teren an ap fèt la, nou vini la pou 2 chapo. E n ap tou fon ti zoom tou pa rapò a gwo gwo pwason ke nou pa t wè prezans Boukoulou TV ladan l lan. N ap pral fon ti zoom, nou gen 3 eleman sa yo, n ap pral fon ti bat bouch jodi a. Remak ke m fè, pou mwen menm, depi menm kote m mete pye m, kote wout la kanpe a, remak m fè, travay sa m pi renmen l. Ok? M ap pale an konesans de mwen, travay sa m pi renmen l. Lè m di m pi renmen l nan ki sans, nan ki fason, travay la gen plis lajè. Ou konprann? Travay la gen plis lajè. E pou kote m wè te gen bon ti moudouk, sa n ap pale de kolin yo, e nou wè li yon ti jan plati. Sa, li montre nou se yon travay purman pwofesyonèl k ap fèt. La se rantre tèren y ap fè a. Ou konprann? Sa, e lajè wout la, li gen espas pou 2 gwo machin pase. Sa, nou sanse ap felisite sa, paske moun ki pran inisyativ yo, n ap salye madam Gloria sou track sa, nou pwofite salye mesye Abraham Théus, moun sa yo se moun ki pran, avèk tout ekip pa yo a, ki pran travay sa an chaj pou yo kapab retounen sou wout la ankò pou yon dezyèm fwa. Premye fwa, m ka di, lapli a sanse mete l KO, ou konprann? Premye travay la nou prèske pa wè l, paske travay la li vrèman te mal fèt. Mwen se youn nan moun ki pa t mete dlo nan bouch mwen pou m te kapab di chofè yo sa, paske kanmenm, kanmenm, depi se wout fò gen yon ansanm. Ansanm nan, nou ka wè l, fò l gen enjenyè nan wout la, fò l gen kisa ankò, fò l gen tout sa nou konnen yon wout ap bezwen pou l fèt, ebyen nou menm fòk nou wè w sou wout la, malgre se yon gwoup de moun, malgre se yon gwoup de moun ki met tèt yo ansanm e k ap dote zòn nan, k ap dote seksyon an, k ap dote komin nan jan de travay sa yo. Men lesansyèl, si n ap depanse, fòk nou konnen kòman n ap depanse. Bon bagay, fòk nou konnen kòman n ap depanse. Lè m di sa, se jis yon konsèy m bay, fòk nou mete de moun ki kalifye. Konprann? Ann pa kwè nan efektif la nou menm. Konprann? Efektif la bon sèt, men lesansyèl lè w gen moun de kalite ki nou jan de travay konsa, l ap purman e pwofesyonèl, epi lè sa w ap jwenn plis moun bat bravo pou ou. Ebyen la se rantre tèren an. Toujou, toujou, n ap gade dlo a anba la. Toujou, toujou, ban m fè nou wè kote m soti a. Ou konprann? Toujou, toujou, la, nou ka remake kote dlo ap desann nan la. Ou konprann? Pataje pou nou, pataje pou nou. Sitou moun Duval yo ki la. Ann fon ti pataje live lan, paske live lan vrèman enpòtan apremidi a. E sa son lòt gwo, gwo bout tonton travay k ap fèt la. E, waw, nou felisite sa. Ou konprann? Kote m te ye, m p ap pèdi kote m te ye a. Lesansyèl, a chak fwa nou fè jan de aktivite sa yo, seksyon an swa l ap kontan paske nou pa t janm wè yo. Si m nan laj m ye la, se kounye a m wè jan de travay sa yo fèt. M pa ka pa felisite sa paske granpapa m, papa m pa janm wè bagay sa yo. Se kounye a papa m ankò la, gras a Dye. Men lesansyèl, lè jan de travay sa yo ap fèt nan zòn pa nou an, mezanmi fòk nou mete men nou ansanm, fòk nou mete men nou ansanm, pa kite se ansanm nan k ap deside, men lesansyèl si n deside avèk ansanm nan, l ap fè, l ap fè sans plis. Ebyen, jodi a, mwen twouve m nan tèren la, mwen twouve m nan tèren la, mesye Pedro Saint Jean, mon ami, mon frère, mwen salye nou, mwen felisite nou, paske nou menm n ap fè menm travay la, antanke jèn nan seksyon an, antanke jèn nan vil la, nou ka remake sa, sa se, sa se, sa se bèt la, sa se bèt la, ou konprann? Depi se yon bagay k ap bay sèvis, li gon jan w trete l pou wè li enpòtan. Yes, tèren sa, li se yon tèren ki twouve l nan setyèm seksyon an. E nou ka remake, nou ka remake tout kote e nou pase nan 6 seksyon yo plis santrevil, e sèlman e Côte de Fer ki te gen e pàn teren. Malgre nou gen yonn nan bèl teren ki twouve l nan Fon de la Granj, pou moun ki pa konnen, Fon de la Granj ki twouve l nan setyèm seksyon an, men pa rapò a volim jwè ki genyen nan zòn sa kote m kanpe a la, nou pa t gen teren. Men le moman, e nou gen 2 teren la, gen yonn ki anba, ki se pou ASP, e la kote m kanpe a se pou yon pleyad dekip ki gen anfèt 3 oubyen 4 ekip sou li. Men lesansyèl nou te vle fò fè fas avèk sa k ap fèt la la. Mesye Simon, mesye Simon Lumière, Radio Lumière depi Miami, nou salye w. Ebyen, nou ka remake volim travay k ap fèt nan tèren sa a, e kote e dyaspora ki pwan rèn ekip LFC oubyen ki jimle yo avèk lòt ekip ki twouve l nan zòn sa a, yo met tèt yo ansanm pou yo kapab dote zòn sa a yon bon tèren, yon vrè tèren, e ke nou menm nan Boukoulou TV nou pwofite salye e nou pwofite felisite travay sila yo, paske jan de travay sa yo, lè y ap fèt, nou pa gen kenn rezon menm, pa gen kenn rezon antanke medya, antanke yon moun k ap vann lakay li, paske m di n sa, vann lakay mwen se yon enperatif, paske se mwen ki gen dwa vann li. Nou ka remake, se yon tèren ki te jwe, yo te jwe sou li lane dènyè, men kounye a, nou rive nan yon faz kote yo ap elaji. Ou konprann, kote y ap elaji tèren an, nou ka wè, sa se kote tè, m pral montre nou kote wout la soti, pou l pase pa nan tèren an. La tèren an pral gen wout pa l, Ou konprann? La tèren an pral gen wout pa l, epi pa dèyè kote nou wè traktè a kanpe a, se la gran wout la, si gen moun k ap prale nan Diprat, Ansafolè avèk machin, se la ke y ap pase. M pral fè nou wè sa toutalè. Ann fè yon ti mache pou n kapab moutre l. Gwo, gwo travay k ap fèt nan tèren an la. Nou pwofite salye tout dyaspora ki met tèt yo ansanm pou n kapab dote Côte de Fer yon lòt bèl tèren ankò. M panse ke gen lòt moun k ap pral fè yon lòt bagay. Men toutotan nou fè yo, zòn nan oubyen seksyon an, y ap pi bon. Y ap pi bon. M ap chache yon ti wotè. M ap chache yon ti wotè pou m kapab moutre nou travay k ap fèt nan, ok. La. La kote m kanpe a la. La kote m kanpe a la, espas sa se pou machin kapab pase. Ou konprann? Espas sa se machin k ap pase la pou ale Ansafolè, pou ale Obòy. La, se sa m ka di de sa. Men la, ke w ap gade la, son, se tèren an, se perimèt pou tèren an. Ou konprann? La, espas sa, ke w ap gade la, se la l kanpe. Ou konprann? Lè w fè sa, yo elaji tèren an, ki bon, ki bon. Gen moun ki di se gazon yo pral mete. Nou pankò konnen. Yo di se lòt bagay yo pral mete. Men nou poko konnen. E devèn pou Boukoulou TV, nou pa jwenn on moun ki, keseswa ki responsab e wout lan, keseswa moun ki responsab e teren an, pou nou te kapab fè yon ti pale avèk yo. Kote m ye la, mwen menm sèlman ki la, ou konprann, mwen menm sèlman ki la avèk lòt 2 konfrè ki avèk nou, men ki kanpe kèlkepa ap tann nou. Mezanmi, e travay sa yo, m panse ke lè yo fèt nan seksyon an, fòk nou bat bravo pou yo, paske jan de travay sa yo, se sosyal, se sosyal, depi se sosyal, fòk tout moun k ap viv nan kominote a, nan zòn nan, nan seksyon an, pa gade se pou LFC, pa gade se pou ASP, pa gade se pou tout, gade se pou tout moun k ap viv nan seksyon an, ebyen, jan de travay sa yo, se pou nou li ye. Lè w rete bwa kwaze, ou di moun ki gen anvi oubyen lide vin fè, ou di pa vin fè. Men lè w met men nan pat la, tout moun ap wè, ebyen, nou moun yo renmen sa k ap fèt la, yo mete men ansanm. Mezanmi, e, branch wout sa w ap gade la, se la, se la, moun ou wè k ap moute a, se la yo prale, se la wout la soti, li fè yon perimèt konsa, konprann? Lè w ap gade tèt mòn sa ki la, ou wè l, tou de blan la, ebyen se pa la wout la, wout la pase. Mezanmi, yon trè trè bèl travay, m pap ba w manti, m felisite sa toujou, paske m pa ka, m pa ka, m pa ka mache e pou m rive kote l te kòmanse a, men lesansyèl, kote m vini la, m wè gon bagay ki fèt e ke mwen menm ke m aplodi anpil, anpil, anpil. Pou m fini avèk espas teren an. Se yon teren ki te gen de lin kònè, respektab, ou konprann. Men kounye a la, si nan nivo sa, 4 kwen kònè nòmal l ap ka fèt. Ebyen, fòk nou felisite jan de inisyativ sa yo. Mezanmi, moun ki met men nan teren an, nou te swaf sa pou Kòtdefè. E lè m pale de Kòtdefè, m pa pale pou moun sèlman ki mete men nan pat la, non. M pale pou mwen menm, paske mwen son oditè fèvan Kòtdefè. Mwen se yon moun k ap mouri pou Kòtdefè. Tibo Asnel e Frandy Desadieu, mesye nou trankil, nou trankil, sa se travay mwen m ap fè. Fòk nou felisite sa, nou menm ki ayè, nou menm ki pa viv nan komin nan, nou menm ki pa viv nan seksyon an, men lè jan de travay sa yo fèt, fòk nou di ayibobo, ou konprann, oubyen ou dimwens nou di amèn. E moun yo anpil anba live lan, sa fè m plezi, nou te swaf Boukolo TV, e se si nou retounen pou de bon, nou pral ba w ti bagay lit lit, epi nou tou gon chanèl YouTube, mezanmi, silvouplè, tou pase ay ba Boukoulou TV love la sou chanèl YouTube li, jan nou rele, jan nou konnen l ekri l la, Boukoulou TV, al ban nou love la, ou pap regrèt, e n ap pote pi bon, pi bon ti bagay pou ou, se si sou paj oubyen sou chanèl YouTube Boukoulou TV a. Kouri al fè sa, al banm love la, paske a chak fwa ou bay love la, li aplodi pa nou menm, menm ke w pa wè n, men nou di ou menm ki ban, ou menm ki deja abone avèk paj Boukoulou TV a, mezanmi, e ankouraje n, ankouraje n, paske la li vrèman, li vrèman pou n kapab felisite. Yes, la nou nan, nou fè w viv deja 3 pati nan teren an. Ou konprann sa se kote ki te konn jwe deja. Nou ka remake, wè l. Sa vle di gen ti gazon atè a la. Ou konprann gen kay arebò a la. So, lè nou vin nan match, se la nou chita. Ou konprann nou vin distrè nou. Mezanmi, yon bèl travay k ap fèt nan seksyon an la. Bèl travay, bèl travay ke nou pwofite salye tout moun ki met men yo pozitivman nan travay sa. Bon, e twazyèm pwen an, n ap fon pale de pwason ke yo te jwenn nan branch lanmè ki twouve l nan komin Obòy, ke anpil moun ap kritike Boukoulou TV, Boukoulou TV, paske yo pa t wè Boukoulou TV. M te gon zanmi m, m ap tou salye Ma Belle Prestance anba track sa, m konnen ki pral gade live la, sur. E lè n pa wè Boukoulou TV nan aktivite k ap fèt Obòy, sa nou pa bezwen envitasyon pou li. Pa rapò a pwason an, nou pa bezwen envitasyon pou li. Men lesansyèl, Boukoulou TV te gen yon pwoblèm entèn ke moun ki vrè, vrè fanatik Boukoulou TV, e ki abòne avèk paj Boukoulou TV, m te di ke telefòn Boukoulou TV te pèdi depi 28 desanm 2025 la. Ok? Sa vle di, si telefòn Boukoulou TV pèdi, so, m pa gen kenn rezon pou m pral moute sou telefòn mwen, pou m pral fè yon live, pou m pral fè moun wè yon bagay. Men lesansyèl, kounye a la, nou kòmanse ap rekipere yon ta de choz pou Boukoulou TV. M panse ke, e m ofri nou sa, m bay nou sa kòm garanti, e jan de inisyativ sa yo, Boukoulou TV, nou konnen m renmen zen, nou konnen m renmen sa yo. Men lesansyèl, si n pa gen materyèl pou n travay, mezanmi, se lave men siye atè. Ebyen, pou moun ki pa t wè Boukoulou TV nan gwo evènman sa, ebyen, se paske telefòn Boukoulou TV te pèdi, e nou te di sa depi 29 desanm, pou jouskensi nou pa janm jwenn yon moun ki di Boukoulou TV sa l ap pot pou vann. Men lesansyèl, n ap grapiye, n ap grapiye, n ap vini, paske nou konnen Boukoulou TV, nou pa fè yon bagay pou Adson Polycarpe, mwen menm k ap pale la, m pa fè yon bagay pou Jacksy, m pa fè yon bagay pou Ronaldo, men lesansyèl se n ap fè yon bagay pou komin nan. Se yonn nan rezon w ap wè nou plis aksantye sou komin nan. Ok? Nou pa, si nou pase deyò, nou jwenn yon bagay k ap bon pou nou fè w viv avè l, nou fè w viv avè l, men lesansyèl, nou pa la pou n pote lòt bagay ki pa gen rapò avèk komin nan. Mezanmi, m te vle fè nou wè sa la. Grenn bagay, nou ka remake sa, sa son bèl travay k ap fèt la, mezanmi. Jimle avèk wout la k ap fèt la, mezanmi. Kenbe la, kenbe la, kenbe la. M pa konn telefòn moun ki pran inisyativ sa, m ta fè, m ta pòs kèk pou si nou vle ankouraje, paske y ap bezwen anpil gaz, anpil gaz. Ou konprann? Ou dimwens pou moun ki vle fè yon jès avèk moun ki pran inisyativ sa, l ap bon, l ap bon, l ap bon, l ap bon. Men pou n fè l, se rejwenn yon moun ki antèt oubyen ou ka ekri m dirèkteman epi m ap ba w telefòn a kèk grenn nan moun m konnen ki pran inisyativ la pou n kapab mete komin nan an chantye ankò yon fwa. Mezanmi, mwen salye chak grenn moun ki anba live lan. Nou anpil, nou anpil. Elan Richard. Mèsi anpil my bro, mèsi anpil. Mezanmi, moun yo anpil. Men lesansyèl lè n ap fè jan de travay sa yo, fòk nou konnen enpòtans medya. Fòk nou konnen enpòtans medya an liy yo. M ap pale de moun k ap fè jan de aktivite sa yo. La se yon kout men m ap bay. Ok, la Boukoulou TV ap bay yon kout men ki pa gen kenn rapò a ekonomik. Nou konprann? Nou pa pran kòb nan men moun pou nou fè sa. Kote m soti m rive la, pou moun ki konnen m soti jis yon kote yo rele nan Duma, kote m soti a rele nan Debat. Ou konprann? Sa vle di, kote m soti pou m rive la, se pou men, men sa fè. Ou konprann? Sa vle di, m monte anpil mòn, anpil pye bwa tonbe la. Ou wè l? Sa vle di, pye bwa sa koupe a, l ale jis nan dlo a. Kounye a, la te gen wout, wout la sanse, y ap al pase yon lòt kote. Men lesansyèl, se sa n te vle, se sa n te vle fè. Fòk nou te mennen Boukoulou TV la pou nou te kapab wè travay k ap fèt nan tèren Duval epi travay k ap fèt nan wout la. E si te gen kèk ti kesyon m t ap pran, m konnen gen moun ki trè trè entèlijan anba paj lan. Si gen kèk ti kesyon, m p ap neglije pran yo paske nou menm se travay nou sa n ap fè. Ou konprann? La se yon trè bèl tèren k ap pral gen la. Trè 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 bèl tèren k ap pral gen la. Ebyen, pa ezite oubyen pa sese e pataje live lan paske l ap bon. Fè l rive, fè l rive tout kote nou konnen e live la li menm l ap enpòtan. Mezanmi, m te kontan avèk nou e m te vle fè nou wè. Mèt Adson, sa fè lontan. E Mackendy Desadieu, monchè, sa fè lontan vre wi. Boukoulou TV prèske nan 2 mwa atè la. Nou retounen an fòs e m p ap ban nou manti, nou pa jwenn bagay nan men nou. M pwomèt nou sa. Nou pral sèlman e priye Bondye pou nou, priye Bondye pou Boukoulou TV, priye Bondye pou Adson pa fatige, pou Jacksy pa fatige, pou Ronaldo pa fatige, paske nou se yon ansanm nou ye. Menm kou pa wè mesye yo la avè m, men lè m ap fè jan de bagay sa yo, m renmen lè m la pou kò m. Ou konprann? Paske lè mesye yo la, fò chak nan yo gen, fò chak gen iglou pa yo. Ou konprann? Paske nèg yo bwè ti dlo anpil, nèg yo bwè ti dlo anpil, fòk nou achte dlo, fòk nou achte dlo, men lesansyèl, jan de soti sa yo, nou pa soti ak kòb, ou konprann? E paske se zanmi nou ye ki fè m ap pale konsa wi, si nou pa t zanmi m pa t ap pale konsa, ou konprann? Mezanmi, m pale anpil, m pale anpil. Monchè tèren ASP a la, tèren ASP a la, so, e, kòm traktè a la, e, fòn pale avè moun yo pou yo fè menm bagay, ki fèt nan tèren an la, pou yo elaji epi pou bay yon ti longè. Bon, m pa konnen si m ap tounen ankò, men lesansyèl se konsa m te vle fè nou wè sa k ap fèt la. Men m te plis vini pou tèren an tou, m p ap ban nou manti, m te plis vini pou tèren an. Men grenn bagay, e pwochèn fwa, lè traktè ap travay, lè l prèske rive nan tèritwa pa m nan, m ap fè nou viv sa k ap fèt la. M pale anpil, mezanmi, m renmen nou anpil. Pa ezite ale anba chanèl YouTube Boukoulou TV a, ban nou grenn abòne a, idèm pou kote w ye a la, si w poko abòne, abòne avèk paj Boukoulou TV a pou w pa rate anyen, anyen, absoliman anyen k ap fèt nan zòn pa w la ki se Côte de Fer la, m te di n sa deja depi o debi, nou nan zòn Duval, nan fon Duval, ou ka remake m nan yon ansanm de mòn la, ou konprann, bèl peyizaj, ou konprann, so, anpil bèl pye bwa la, ou konprann, la, m nan fon, epi tout la yo se mòn ke w ap gade la, ou konprann, ok. Bèl peyizaj, sa vle di la, nou frechè anraje la. Nou frechè anraje la. Mezanmi, m te kontan avèk nou. Non pa mwen se Adson Polycarpe, PDG Boukoulou TV. M renmen nou anpil. Papach e pou, ban m fin gade sa. Mwen se fondatè LFC. Ebyen, se byen, byen tonbe, byen tonbe. Ebyen, ann ankouraje sa k ap fèt la, ann ankouraje. Si w se manm fondatè LFC, ebyen, mete men w nan pat la pou n kapab agrandi sa k ap fèt la. K ap vrèman bon. Ou konprann? K ap vrèman bon. E m swete lè Boukoulou TV ap tounen la, lè sa tèren an, m p ap di l ap fini non, men l ap pi lwen. Mèsi anpil. Bizou pou lè fiy, papach pou lè mèk. Mèsi, m ale. Gen anpil moun k ap. Gen anpil moun k ap moute la mezanmi. Nice Calix mèsi anpil Boukoulou TV pa gen pwoblèm. Cynthiana Dorisca manadjè High Level konpa anpil lanmou pou nou. M renmen nou tout m ale. Kòman travay la ye nan setyèm seksyon an, menm ke n ap viv ladan l, men nou te tyen aske pou n wè nan ki mezi, nan ki eta travay la ye. E nou kontan pou n fè w viv kòman travay la ap dewoule nan setyèm seksyon an. La a, nou ka remake nou nan Fon Dival, men se yon wout ki fon ti kanpe nan espas pou moun ki konn Dival byen. E nou pral fon ti pale avèk nou. E la a se yon bèl bèl travay k ap fèt. Men jis avan, nou pwofite e fè moun yo fè konesans avèk moun k ap pale a. Non pa mwen se Adson Polycarpe, e timoun Obòy, timoun setyèm seksyon Côte de Fer. E trè espesyalman nan Duma. Ebyen, madam, mesye, se yon reyèl plezi pou nou rive lakay ou. Nou deja salye ou menm ki pran plas ou anba live lan. Le grand Adwin, le grand Peterson, le grand Wisly Class, manadjè Ali, bon bagay toutan. Nou pral fè w viv kòman travay la ap dewoule nan seksyon an. Paske nou menm, nou pa nan voye moute. Lè n di e n ap fè w viv, n ap fè w viv. Nou pa nan bo bagay kenbe. Tout fwa nou di n ap fè yon bagay nou pa fè l, se paske nèt la li menm li pa twò fyab nan komin nan, poukisa n pa di nan setyèm seksyon an ki se Côte de Fer. Men jodi a, Dieu soit loué, nou ankò jwenn yon entènèt, men kote nou ye a li fon anpil, li fon anpil, nou wè l ponkò ban nou kenn remak, e ke l pral kanpe, men n ap swiv, ou konnen, se tankou se yon fanm gwòs, li ka bon la epi pi devan li di w ann fè yon kanpe la. E ann pataje live lan, ou konprann, ou menm ki fèk moute anba live Boukoulou TV a, si w poko abòne avèk paj Boukoulou TV a, se le moman pou n kapab fè sa, pou w rete konekte, pou w rete enfòme de tout sa k ap pase nan komin nan ki se Obòy. N ap pral fè w viv, la nou nan fon Dival, depi w konn Dival, depi w konn zòn ou byen, w ap wè kote nou ye la, ou konprann, w ap wè kote nou ye la, traktè a ki rive, ki depase dlo an, ou konprann, ki deplase, nou ka remake sa. Èske nou pral ka pase, paske la, men kote pou nou pase a la, men nou poko konnen èske n ap ka pase, paske m wè se wòch moun yo mete pou yo kapab travèse, men nou pral fè yon fason, paske n ap rive nan bout tèren, paske gon lòt gwo travay k ap fèt nan setyèm seksyon an, ki se yon tèren foutbòl. Bon, ou konnen sa se afè pa nou, espò. Lespò se lavi, se tout yon ansanm. Nou pral gade èske n ka rive nan espas sila. La nou nan Fon Dival, la nou nan fon Fon Dival, pou moun ki konn Dival. Ou konprann? Ann swiv bèl ti peyizaj sila a. Ou konprann? Anpil bagay ou pa wè lontan, anpi kakawo, Adwen ap kontan, paske mesye a se branch pa l sa a. Ebyen la, E nou te di, nou te fè pòs lan yè pou n di ke n ap fon pase nan, n ap fon pase nan, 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 nan wout la pou nou wè kòman l ye. Efektivman, jodi a nou fon pase nan wout la, men nou wè wout la e ki fon ti kanpe anba, anba e Sisiwon. Lè w ap desann, lè w fin pran kafou Sisiwon, wout la ki fon ti kanpe la, men semble-t-il pa t gen travay jodi a. E nou pa konnen èske n ap jwenn yon moun sur les lieux pou n kapab fon ti pale avè l, pou n konnen depi kilè wout la li menm li te kòmanse. Men pou Boukoulou TV, se jodi a. Ok, m ap pase kanmenm. Ban m montre nou kote m ap pase. Ou konprann? M ap fon ti pase kanmenm. Pou Boukoulou TV, se jodi a, ebyen nou vin vizite l la. Ok? Men kote m te ye la. M te la, epi m ap travèse. E anpil bèl travay ap fèt la. E n ap tou pwofite salye moun sila yo ki pran angajman sa a. Paske se pa sèlman lè bagay la pa bon pou n ap kritike, men lè l bon tou, fò gon gwoup de moun ki met tèt yo ansanm pou nou felisite sa k bon an. Paske nou menm nan Boukoulou TV, nou pa nan diskriminasyon, nou kwè nan travay e nou kwè nan pwosantalite, nou kwè nan tout sa k ap fèt nan zòn lakay nou, nan komin lakay nou ki pwòp, ki bèl. Ann fon ti mache, ann fon ti mache pou n wè. La, n a pral atake, e nou gentan kite dlo a la. Nou pral atake sa y ap bay pou e teren an, kote lè teren an fèt la, nou vini la pou de chapo. E n ap tou fon, n ap tou fon ti zoom tou pa rapò a e gwo gwo pwason ke e nou pa t wè prezans Boukoulou TV ladan l lan. N ap pral fon ti zoom, nou gen 3 eleman sa yo, n ap pral fon yon ti bat bouch jodi a. Remak ke m fè, pou mwen menm, depi menm kote m mete pye m, kote wout la kanpe a, remak m fè, travay sa m pi renmen l. Ok? M ap pale an konesans de mwen, travay sa m pi renmen l. Lè m di m pi renmen l nan ki sans, nan ki fason, travay la gen plis lajè, Konprann? Travay la gen plis lajè. E pou kote m wè te gen bon ti moudouk, sa n ap pale de kolin yo, e nou wè li yon ti jan plati. Sa li montre nou se yon travay pirman pwofesyonèl k ap fèt. La se rantre tèren y ap fè a. Ou konprann? Sa e lajè wout la, li gen espas pou 2 gwo machin pase. Sa, nou sanse ap felisite sa, paske moun ki pran inisyativ yo, n ap salye madam Gloria sou track sa. Nou pwofite salye mesye Abraham Théus. Moun sa yo se moun ki pran, avèk tout ekip pa yo a, ki pran travay sa an chaj pou yo kapab retounen sou wout la ankò pou yon dezyèm fwa. Premye fwa, m ka di, lapli a sanse mete l KO, ou konprann. Premye travay la nou prèske pa wè l, paske travay la li vrèman te mal fèt. Mwen se youn nan moun ki pa t mete dlo nan bouch mwen pou m te kapab di chofè yo sa, paske kanmenm, depi se wout fò gen yon ansanm. Ansanm nan, nou ka wè l, fò l gen enjenyè nan wout la, fò l gen kisa ankò, fò l gen tout sa nou konnen yon wout ap bezwen pou l fèt, ebyen nou menm fòk nou wè w sou wout la, malgre se yon gwoup de moun, malgre se yon gwoup de moun ki met tèt yo ansanm e k ap dote zòn nan, k ap dote seksyon an, k ap dote komin nan jan de travay sa yo. Men lesansyèl, si n ap depanse, fòk nou konnen kòman n ap depanse. Bon bagay, fòk nou konnen kòman n ap depanse. Lè m di sa, se jis yon konsèy m bay, fòk nou mete de moun ki kalifye. Konprann? Ann pa kwè nan efektif la nou menm. Konprann? Efektif la bon sèt, men lesansyèl lè w gen moun de kalite ki nou jan de travay konsa, l ap pirman e pwofesyonèl, epi lè sa w ap jwenn plis moun bat bravo pou ou. Ebyen la se rantre tèren an. Toujou, toujou, n ap gade dlo a anba la. Toujou, toujou, ban m fè nou wè kote m soti a. Ou konprann? Toujou, toujou, la, nou ka remake kote dlo ap desann nan la. Ou konprann? Pataje pou nou, pataje pou nou. Sitou moun Duval yo ki la. Ann fon ti pataje live lan, paske live lan vrèman enpòtan apremidi a. E sa son lòt gwo, gwo bout tonton travay k ap fèt la. E, waw, nou felisite sa. Ou konprann? Kote m te ye, m p ap pèdi kote m te ye a. Lesansyèl, a chak fwa nou fè jan de aktivite sa yo, seksyon an an swa l ap kontan paske nou pa t janm wè yo. Si m nan laj m ye la a, se kounye a m wè jan de travay sa yo fèt. M pa ka pa felisite sa paske granpapa m, papa m pa janm wè bagay sa yo. Se kounye a papa m ankò la, gras a Dye. Men lesansyèl, lè jan de travay sa yo ap fèt nan zòn pa nou an, mezanmi fòk nou mete men nou ansanm, fòk nou mete men nou ansanm, pa kite se ansanm nan k ap deside, men lesansyèl si n deside avèk ansanm nan, l ap fè sans plis. Ebyen, jodi a mwen twouve m nan tèren la, mwen twouve m nan tèren la, mesye Pedro Saint Jean, mon ami, mon frère, mwen salye nou, mwen felisite nou paske nou menm n ap fè menm travay la, antanke jèn nan seksyon an, antanke jèn nan vil la, nou ka remake sa, sa se bèt la, sa se bèt la, ou konprann? Depi se yon bagay k ap bay sèvis, li gon jan w trete l pou wè li enpòtan. Yes, tèren sa, li se yon tèren ki twouve l nan setyèm seksyon an, e nou ka remake tout kote nou pase nan 6 seksyon yo plis santrevil, e sèlman Côte de Fer ki te gen pàn teren. Malgre nou gen yonn nan bèl teren ki twouve l nan Fond de la Grange, pou moun ki pa konnen, Fond de la Grange ki twouve l nan setyèm seksyon an, men pa rapò a volim jwè ki genyen nan zòn sa kote m kanpe a la, nou pa t gen teren. Men le moman, nou gen 2 teren la, gen yonn ki anba, ki se pou ASP, e la kote m kanpe a se pou yon pleyad dekip ki gen anfèt 3 oubyen 4 ekip sou li. Men lesansyèl, nou te vle fò fè fas avèk sa k ap fèt la la. Mesye Simon Lumière, Radio Lumière depuis Miami, nou salye w. Ebyen, nou ka remake volim travay k ap fèt nan tèren sa a, e kote dyaspora ki pwan rèn ekip LFC oubyen ki jimle yo avèk lòt ekip ki twouve l nan zòn sa a. Yo met tèt yo ansanm pou yo kapab dote zòn sa a yon bon tèren, yon vrè tèren e ke nou menm nan Boukoulou TV nou pwofite salye e nou pwofite felisite travay sila yo paske jan de travay sa yo lè y ap fèt nou pa gen kenn rezon menm, pa gen kenn rezon antanke medya, antanke yon moun k ap vann lakay li, paske m di n sa, vann lakay mwen se yon enperatif, paske se mwen ki gen dwa vann li. Nou ka remake, se yon tèren ki te jwe, yo te jwe sou li lane dènyè, men kounye a, nou rive nan yon faz kote yo ap elaji. Ou konprann, kote y ap elaji tèren an, nou ka wè, sa se kote tè, m pral montre nou kote wout la soti, pou l pase pa nan tèren an. La tèren an pral gen wout pa l, ou konprann? La tèren an pral gen wout pa l, epi pa dèyè kote nou wè traktè a kanpe a, se la gran wout la, si gen moun k ap prale nan Diprat, Ansafole avèk machin, se la ke y ap pase. M pral fè nou wè sa toutalè. Ann fè yon ti mache pou n kapab moutre l. Gwo, gwo travay k ap fèt nan tèren an la. Nou pwofite salye tout dyaspora ki met tèt yo ansanm pou n kapab dote Kòd de Fè yon lòt bèl tèren ankò. M panse ke gen lòt moun k ap al fè yon lòt bagay. Men toutotan nou fè yo, zòn nan oubyen seksyon an, y ap pi bon. Y ap pi bon. M ap chache yon ti wotè. M ap chache yon ti wotè pou m kapab moutre nou travay k ap fèt nan, ok. La. La kote m kanpe a la. La kote m kanpe a la, espas sa se pou machin kapab pase. Ou konprann, espas sa se machin k ap pase la pou ale Ansafolè, pou ale Obòy. La, se sa m ka di de sa. Men la, ke w ap gade la, se tèren an, se perimèt pou tèren an. Ou konprann, la, espas sa ke w ap gade la, se la l kanpe. Ou konprann? Lè w fè sa, yo elaji tèren an, ki bon, ki bon. Gen moun ki di se gazon yo pral mete, nou pankò konnen. Yo di se lòt bagay yo pral mete, men nou poko konnen. E devèn pou Boukoulou TV, nou pa jwenn on moun ki, keseswa ki responsab wout lan, keseswa moun ki responsab teren an, pou nou te kapab fè on ti pale avèk yo. Kote m ye la, mwen menm sèlman ki la, ou konprann, mwen menm sèlman ki la avèk lòt 2 konfrè ki avèk nou, men ki kanpe kèlkepa ap tann nou. Mezanmi, e travay sa yo, m panse ke lè yo fèt nan seksyon an, fòk nou bat bravo pou yo, paske jan de travay sa yo, se sosyal, se sosyal, depi se sosyal, fòk tout moun k ap viv nan kominote a, nan zòn nan, nan seksyon an, pa gade se pou LFC, pa gade se pou ASP, pa gade se pou tout, gade se pou tout moun k ap viv nan seksyon an, ebyen, jan de travay sa yo, se pou nou li ye. Lè w rete bwa kwaze, ou di moun ki gen anvi oubyen lide vin fè, ou di pa vin fè. Men lè w met men nan pat la, tout moun ap wè, ebyen, nou moun yo renmen sa k ap fèt la, yo mete men ansanm. Mezanmi, e branch wout sa w ap gade la, se la, se la, moun ou wè k ap moute a, se la yo prale, se la wout la soti, li fè yon perimèt konsa, konprann? Lè w ap gade tèt mòn sa ki la, ou wè l, tou de blan la, ebyen se pa la wout la pase. Mezanmi, yon trè trè bèl travay, m pap ba w manti, m felisite sa toujou, paske m pa ka mache e pou m rive kote l te kòmanse a, men lesansyèl, kote m vini la, m wè gon bagay ki fèt e ke mwen menm ke m aplodi anpil, anpil, anpil. Pou m fini avèk espas teren an, se yon teren ki te gen 2 lin kònè, respektab, ou konprann, men kounye a la si nan nivo sa, 4 kwen kònè nòmal l ap ka fèt. Ebyen, fòk nou felisite jan de inisyativ sa yo. Mezanmi, moun ki met men nan tèren an, nou te swaf sa pou Kòtdefè. E lè m pale de Kòtdefè, m pa pale pou moun sèlman ki mete men nan pat la, non. M pale pou mwen menm, paske mwen son oditè fèvan Kòtdefè. Mwen se yon moun k ap mouri pou Kòtdefè. Tibo Asnel e Frandy Desadieu, mesye nou trankil, nou trankil, sa se travay mwen m ap fè. Fòk nou felisite sa, nou menm ki ayè, nou menm ki pa viv nan komin nan, nou menm ki pa viv nan seksyon an, men lè jan de travay sa yo fèt, fòk nou di ayibobo, ou konprann, oubyen ou dimwens nou di amèn. E moun yo anpil anba live lan, sa fè m plezi, nou te swaf Boukoulou TV, e se si nou retounen pou de bon, nou pral ba w ti bagay lit lit, e nou epi nou tou gon chanèl YouTube, mezanmi, silvouplè, tou pase ay ba Boukoulou TV love la sou chanèl YouTube li, jan nou rele, jan nou konnen l ekri la, Boukoulou TV, al ban nou love la, ou pap regrèt, e n ap pote pi bon, pi bon ti bagay pou ou, se si sou paj oubyen sou chanèl YouTube Boukoulou TV a. kouri al fè sa, al banm love la, paske a chak fwa ou bay love la, li aplodi pa nou menm, menm ke w pa wè n, men nou di ou menm ki ban, ou menm ki deja abone avèk paj Boukoulou TV a, mezanmi, ankouraje n, ankouraje n, paske la li vrèman, li vrèman pou n kapab felisite. Yes, la nou nan, nou fè w viv deja 3 pati nan teren an. Ou konprann sa se kote ki te konn jwe deja. Nou ka remake, wè l. Sa vle di gen ti gazon atè a la. Ou konprann gen kay arebò a la. So, lè nou vin nan match, se la nou chita. Ou konprann nou vin distrè nou. Mezanmi, yon bèl travay k ap fèt nan seksyon an la. Bèl travay, bèl travay ke nou pwofite salye tout moun ki met men yo pozitivman nan travay sa. Bon, e twazyèm pwen an, n ap fon pale de pwason ke yo te jwenn nan branch lanmè ki twouve l nan komin Obòy, ke anpil moun ap kritike Boukoulou TV, Boukoulou TV, paske yo pa t wè Boukoulou TV. M te gen yon zanmi m, m ap tou salye Ma Belle Prestance anba truck sa, m konnen ki pral gade live la, sur. E lè n pa wè Boukoulou TV nan yon aktivite k ap fèt Obòy, sa nou pa bezwen envitasyon pou li. Pa rapò a pwason an, nou pa bezwen envitasyon pou li. Men lesansyèl, Boukoulou TV te gen yon pwoblèm entèn ke moun ki vrè, vrè fanatik Boukoulou TV, e ki abòne avèk paj Boukoulou TV, m te di ke telefòn Boukoulou TV te pèdi depi 28 desanm 2025 la. Ok? Sa vle di, si telefòn Boukoulou TV pèdi, so, m pa gen kenn rezon pou m pral moute sou telefòn mwen, pou m pral fè yon live, pou m pral fè moun wè yon bagay. Men lesansyèl, kounye a la, nou kòmanse ap rekipere yon ta de choz pou Boukoulou TV. M panse ke, e m ofri nou sa, m bay nou sa kòm garanti, jan de inisyativ sa yo, Boukoulou TV, nou konnen m renmen zen, nou konnen m renmen sa yo, men lesansyèl, si n pa gen materyèl pou n travay, mezanmi, se lave men siye atè. Ebyen, pou moun ki pa t wè Boukoulou TV nan gwo evènman sa, ebyen, se paske telefòn Boukoulou TV te pèdi, e nou te di sa depi 29 desanm, pou jouskensi nou pa janm jwenn yon moun ki di Boukoulou TV sa l ap pot pou vann. Men lesansyèl, n ap grapiye, n ap grapiye, n ap vini, paske nou konnen Boukoulou TV, nou pa fè yon bagay pou Adson Polycarpe, mwen menm k ap pale la, m pa fè yon bagay pou Jacksy, m pa fè yon bagay pou Ronaldo, men lesansyèl se n ap fè yon bagay pou komin nan. Se yonn nan rezon w ap wè nou plis aksantye sou komin nan, ok. Nou pa, si nou pase deyò, nou jwenn yon bagay k ap bon pou nou fè w viv avè l, nou fè w viv avè l, men lesansyèl, nou pa la pou n pote lòt bagay ki pa gen rapò avèk komin nan. Mezanmi, m te vle fè nou wè sa, la, grenn bagay, nou ka remake sa, sa se yon bèl travay k ap fèt la, mezanmi, jimle avèk wout la k ap fèt la, mezanmi, kenbe la, kenbe la, kenbe la, m pa konn telefòn moun ki pran inisyativ sa, m ta fè, m ta pòs kèk pou si nou vle ankouraje, paske y ap bezwen anpil gaz, anpil gaz, ou konprann, ou di mwens pou moun ki vle fè yon jès avèk moun ki pran inisyativ sa, l ap bon, l ap bon, l ap bon, l ap bon, men pou n fè l, se rejwenn yon moun ki antèt, oubyen ou ka ekri m dirèkteman, epi m ap ba w telefòn a kèk grenn nan moun m konnen ki pran inisyativ la, pou n kapab mete komin nan an chantye ankò yon fwa. Mezanmi, mwen salye chak grenn moun ki anba live lan, nou anpil, nou anpil, Elan Richard, mèsi anpil my bro, mèsi anpil, mezanmi, moun yo anpil, men lesansyèl lè n ap fè jan de travay sa yo, fòk nou konnen enpòtans medya, fòk nou konnen enpòtans medya an liy yo. M ap pale de moun k ap fè jan de aktivite sa yo. La se yon kout men m ap bay. Ok, la Boukoulou TV ap bay yon kout men ki pa gen kenn rapò a ekonomik. Nou konprann? Nou pa pran kòb nan men moun pou nou fè sa. Kote m soti m rive la, pou moun ki konnen m soti jis yon kote yo rele nan Dima, kote m soti a rele nan Debat. Ou konprann? Sa vle di, kote m soti pou m rive la, se pou m men sa fè. Ou konprann? Sa vle di, m monte anpil mòn, anpil pye bwa tonbe la. Ou wè l? Sa vle di, pye bwa sa koupe a, l ale jis nan dlo a. Kounye a, la te gen wout, wout la sanse, y ap al pase yon lòt kote. Men lesansyèl, se sa n te vle, se sa n te vle fè. Fòk nou te mennen Boukoulou TV la pou nou te kapab wè travay k ap fèt nan tèren Duval epi travay k ap fèt nan wout la. E si te gen kèk ti kesyon m t ap pran, m konnen gen moun ki trè trè entèlijan anba paj lan. Si gen kèk ti kesyon, m p ap neglije pran yo paske nou menm se travay nou sa n ap fè. Ou konprann? La se yon trè bèl tèren k ap pral gen la. Trè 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 bèl tèren k ap pral gen la. Ebyen, pa ezite oubyen pa sese e pataje live lan paske l ap bon. Fè l rive, fè l rive tout kote nou konnen e live la li menm l ap enpòtan. Mezanmi, m te kontan avèk nou e m te vle fè nou wè. Mèt Adson, sa fè lontan. Mackendy Desadieu, monchè, sa fè lontan vre wi. Boukoulou TV prèske nan 2 mwa atè la. Nou retounen an fòs e m pap ban nou manti, nou pa jwenn bagay nan men nou. M pwomèt nou sa. Nou pral sèlman priye Bondye pou nou, priye Bondye pou Boukoulou TV, priye Bondye pou Adson pa fatige, pou Jacksy pa fatige, pou Ronaldo pa fatige, paske nou son ansanm nou ye. Menm kou pa wè mesye yo la avè m, men lè m ap fè jan de bagay sa yo, m renmen lè m la pou kò m. Ou konprann? Paske lè mesye yo la, fò chak nan yo gen, fò chak gen iglou pa yo. Ou konprann? Paske nèg yo bwè ti dlo anpil, nèg yo bwè ti dlo anpil, fòk nou achte dlo, fòk nou achte dlo, men lesansyèl, jan de soti sa yo, nou pa soti ak kòb, ou konprann? E paske se zanmi nou ye ki fè m ap pale konsa wi, si nou pa t zanmi m pa t ap pale konsa, ou konprann? Mezanmi, m pale anpil, m pale anpil. Monchè tèren ASP a la, tèren ASP a la, so, e, kòm traktè a la, e, fon pale avè moun yo pou yo fè menm bagay ki fèt nan tèren an la, pou elaji epi pou bay yon ti longè. Bon, m pa konnen si m ap tounen ankò, men lesansyèl se konsa m te vle fè nou wè sa k ap fèt la. Men m te plis vini pou tèren an tou, m p ap ban nou manti, m te plis vini pou tèren an. Men grenn bagay, pwochèn fwa, lè traktè ap travay, lè l prèske rive nan tèritwa pa m nan, m ap fè nou viv sa k ap fèt la. M pale anpil, mezanmi, m renmen nou anpil. Pa ezite ale anba chanèl YouTube Boukoulou TV a, ban nou grenn abòne a. Idèm pou ou kote w ye a la, si w poko abòne, abòne avèk paj Boukoulou TV a pou w pa rate anyen, anyen, absoliman anyen k ap fèt nan zòn pa w la ki se Côte de Fer la. M te di n sa deja depi o debi, nou nan zòn Duval, nan fon Duval, ou ka remake m nan yon ansanm de mòn la, ou konprann? Bèl peyizaj, ou konprann? So, anpil bèl pye bwa la, ou konprann? La, m nan fon, epi tout la yo se mòn ke w ap gade la, ou konprann? Ok. Bèl peyizaj, sa vle di la, nou frechè anraje la. Nou frechè anraje la. Mezanmi, m te kontan avèk nou. Non pa mwen se Adson Polycarpe, PDG Boukoulou TV. M renmen nou anpil. Papach pou, ban m fin gade sa. Mwen se fondatè LFC. Ebyen, se byen tonbe, byen tonbe. Ebyen, ann ankouraje sa k ap fèt la, ann ankouraje. Si w se manm fondatè LFC, ebyen, mete men w nan pat la pou n kapab agrandi sa k ap fèt la. K ap vrèman bon. Ou konprann? K ap vrèman bon. E m swete lè Boukoulou TV ap tounen la, lè sa tèren an, m p ap di l ap fini non, men l ap pi lwen. Mèsi anpil. Bizou pou lè fiy, papach pou lè mèk. Bonswa, bonswa, bonswa fanatik Boukoulou TV yo. Nous sommes de retour. Aprè yon pakèt tan kanpe, nou tounen nan kominote pa nou an, ki se Côte de Fer. E jodi a se yon bèl dat, yon bèl jou, paske nou te di nou t ap vin gade kòman travay la ye nan setyèm seksyon an. Menm ke n ap viv ladan l, men nou te tyen aske pou n wè nan ki mezi, nan ki eta travay la ye. E nou kontan pou n fè w viv kòman travay la ap dewoule nan setyèm seksyon an. La a, nou ka remake nou nan Fon Dival, men se yon wout ki fon ti kanpe nan espas pou moun ki konn Dival byen. E nou pral fon ti pale avèk nou. E la a, se yon bèl bèl travay k ap fèt. Men jis avan, nou pwofite e fè moun yo fè konesans avèk moun k ap pale a. Non pa mwen se Adson Polycarpe, e timoun Obòy, timoun setyèm seksyon Côte de Fer, e trè espesyalman nan Duma. Ebyen, madam, mesye, se yon reyèl plezi pou nou rive lakay ou. Nou deja salye ou menm ki pran plas ou anba live lan. Le grand Adwin, le grand Peterson, le grand Wisly Class, manadjè Ali, bon bagay toutan. Nou pral fè w viv kòman travay la ap dewoule nan seksyon an. Paske nou menm, nou pa nan voye moute. Lè n di n ap fè w viv, n ap fè w viv. Nou pa nan bo bagay kenbe. Tout fwa nou di n ap fè yon bagay nou pa fè l, se paske nèt la li menm li pa twò fyab nan komin nan, poukisa n pa di nan setyèm seksyon an ki se Côte de Fer. Men jodi a, Dieu soit loué, nou ankò jwenn yon entènèt, men kote nou ye a li fon anpil, li fon anpil, nou wè l ponkò ban nou kenn remak, e ke l pral kanpe, men n ap swiv, ou konnen, se tankou se yon fanm gwòs, li ka bon la epi pi devan li di w ann fè yon kanpe la. E ann pataje live lan, ou konprann, ou menm ki fèk moute anba live Boukoulou TV a, si w poko abòne avèk paj Boukoulou TV a, se le moman pou n kapab fè sa, pou w rete konekte, pou w rete enfòme de tout sa k ap pase nan komin nan ki se Obòy. N ap pral fè w viv, la nou nan Fon Dival, depi w konn Dival, depi w konn zòn ou byen, w ap wè kote nou ye la, ou konprann, w ap wè kote nou ye la, traktè a ki rive, ki depase dlo an, ou konprann, ki deplase, nou ka remake sa. Èske nou pral ka pase, paske la, men kote pou nou pase a la, men nou poko konnen èske n ap ka pase, paske m wè se wòch moun yo mete pou yo kapab travèse, men nou pral fè yon fason, paske n ap rive nan bout tèren, paske gon lòt gwo travay k ap fèt nan setyèm seksyon an, ki se yon tèren foutbòl. Bon, ou konnen sa se afè pa nou, espò. Lespò se lavi, se tout yon ansanm. Nou pral gade èske n ka rive nan espas sila. La nou nan Fon Dival, la nou nan fon Fon Dival, pou moun ki konn Dival. Ou konprann? Ann swiv bèl ti peyizaj sila. Ou konprann? Anpil bagay ou pa wè lontan, anpi kakao, Adwen ap kontan, paske mesye a se branch pa l sa. Ebyen la, E nou te di, nou te fè pòs lan yè pou n di ke n ap fon pase nan, n ap fon pase nan wout la pou nou wè kòman l ye. Efektivman, jodi a nou fon pase nan wout la, men nou wè wout la ki fon ti kanpe anba Sisiwon. Lè w ap desann, lè w fin pran kafou Sisiwon, wout la ki fon ti kanpe la, men semble-t-il pa t gen travay jodi a. E nou pa konnen èske n ap jwenn yon moun sur les lieux pou n kapab fon ti pale avè l, pou n konnen depi kilè wout la li menm li te kòmanse. Men pou Boukoulou TV, se jodi a. Ok, m ap pase kanmenm. Ban m montre nou kote m ap pase. Ou konprann? M ap fon ti pase kanmenm. Pou Boukoulou TV, se jodi a, ebyen nou vin vizite l la. Ok? Men kote m te ye la. M te la, epi m ap travèse. E anpil bèl travay ap fèt la. E n ap tou pwofite salye moun sila yo ki pran angajman sa a. Paske se pa sèlman lè bagay la pa bon pou n ap kritike, men lè l bon tou, fò gon gwoup de moun ki met tèt yo ansanm pou nou felisite sa k bon an. Paske nou menm nan Boukoulou TV, nou pa nan diskriminasyon, nou kwè nan travay e nou kwè nan pwosantalite, nou kwè nan tout sa k ap fèt nan zòn lakay nou, nan komin lakay nou ki pwòp, ki bèl. Ann fon ti mache, ann fon ti mache pou n wè. La, n apral atake, e nou gentan kite dlo a la. Nou pral atake sa y ap bay pou teren an, kote lè teren an fèt la, nou vini la pou de chapo, e n ap tou fon, n ap tou fon ti zoom tou pa rapò a gwo gwo pwason ke nou pa t wè prezans Boukoulou TV ladan l lan. N ap pral fon ti zoom, nou gen 3 eleman sa yo, n ap pral fon yon ti bat bouch jodi a. Remak ke m fè, pou mwen menm, depi menm kote m mete pye m, kote wout la kanpe a, remak m fè, travay sa m pi renmen l. Ok, m ap pale an konesans de mwen, travay sa m pi renmen l, lè m di m pi renmen l nan ki sans, nan ki fason, travay la gen plis lajè, ou konprann, travay la gen plis lajè, e pou kote m wè te gen bon ti moudouk, sa n ap pale de kolin yo, e nou wè li yon ti jan plati, sa li montre nou se yon travay purman pwofesyonèl k ap fèt. La se rantre tèren y ap fè a. Ou konprann? Sa, e lajè wout la, li gen espas pou 2 gwo machin pase. Sa, nou sanse ap felisite sa, paske moun ki pran inisyativ yo, n ap salye madam Gloria sou track sa. Nou pwofite salye mesye Abraham Théus. Moun sa yo se moun ki pran, avèk tout ekip pa yo a, ki pran travay sa an chaj pou yo kapab retounen sou wout la ankò pou yon dezyèm fwa. Premye fwa, m ka di, lapli a sanse, lapli a sanse mete l KO, ou konprann? Premye travay la nou prèske pa wè l, paske travay la li vrèman, li vrèman te mal fèt. Mwen se youn nan moun ki ta, ki pa t mete dlo nan bouch mwen pou m te kapab di chofè yo sa, paske kanmenm, kanmenm, depi se wout fò gen yon ansanm. Ansanm nan, nou ka wè l, fò l gen enjenyè nan wout la, fò l gen kisa ankò, fò l gen tout sa nou konnen yon wout ap bezwen pou l fèt, ebyen, nou menm fòk nou wè w sou wout la, malgre se yon gwoup de moun, malgre se yon gwoup de moun ki met tèt yo ansanm e k ap dote zòn nan, k ap dote seksyon an, k ap dote komin nan, jan de travay sa yo. Men lesansyèl, si n ap depanse, fòk nou konnen kòman n ap depanse. Bon bagay, fòk nou konnen kòman n ap depanse. Lè m di sa, se jis yon konsèy m bay. Fòk nou mete de moun ki kalifye. Konprann? Ann pa kwè nan efektif la nou menm. Konprann? Efektif la bon, sèt, men lesansyèl, lè w gen moun de kalite ki nou jan de travay, jan de travay konsa, l ap purman e pwofesyonèl, epi lè sa w ap jwenn plis moun bat bravo pou ou. Ebyen la, se rantre tèren an. Toujou, toujou, n ap gade dlo a anba la. Toujou, toujou, ban m fè nou wè kote m soti a. Ou konprann? Toujou, toujou, la, nou ka remake kote dlo ap desann nan la. Ou konprann? Pataje pou nou, pataje pou nou. Sitou moun Duval yo ki la. Ann fon ti pataje live lan, paske live lan vrèman enpòtan apremidi a. E sa se yon lòt gwo, gwo bout tonton travay k ap fèt la. E, waw, nou felisite sa. Ou konprann kote m te ye, m p ap pèdi kote m te ye a. Lesansyèl, a chak fwa nou fè jan de aktivite sa yo, e seksyon an an swa l ap kontan paske nou pa t janm wè yo. Si m nan laj m ye la, se kounye a m wè jan de travay sa yo fèt. M pa ka pa felisite sa paske granpapa m, papa m pa janm wè bagay sa yo. Se kounye a papa m, papa m ankò la, gras a Dye. Men lesansyèl, lè jan de travay sa yo ap fèt nan zòn pa nou an, mezanmi, fòk nou akon, fòk nou mete men nou ansanm, fòk nou mete men nou ansanm, pa kite se ansanm nan k ap deside, men lesansyèl, si n deside avèk ansanm nan, l ap fè, l ap fè sans plis. Ebyen, jodi a, mwen twouve m nan tèren la, mwen twouve m nan tèren la, mesye Pedro Saint Jean, mon ami, mon frère, mwen salye nou, mwen felisite nou, paske nou menm n ap fè menm travay la, antanke jèn nan seksyon an, antanke jèn nan vil la, nou ka remake sa, sa se, sa se, sa se bèt la, sa se bèt la, ou konprann? Depi se yon bagay k ap bay sèvis, li gon jan w trete l pou wè li enpòtan. Yes, tèren sa, li se yon tèren ki twouve l nan setyèm seksyon an, e nou ka remake. Nou ka remake tout kote nou pase nan 6 seksyon yo plis santrevil, e sèlman Côte de Fer ki te gen pàn teren. Malgre nou gen yonn nan bèl teren ki twouve l nan Fon de la Granj, pou moun ki pa konnen, Fon de la Granj ki twouve l nan setyèm seksyon an, men pa rapò a volim jwè ki genyen nan zòn sa kote m kanpe a la, nou pa t gen teren. Men le moman, nou gen 2 teren la, gen yonn ki anba, ki se pou ASP, e la kote m kanpe a se pou yon pleyad dekip ki gen anfèt 3 oubyen 4 ekip sou li. Men lesansyèl, nou te vle fò fè fas avèk sa k ap fèt la la. Mesye Simon, mesye Simon Lumière, Radio Lumière depi Miami, nou salye w. Ebyen, nou ka remake volim travay k ap fèt nan teren sa a. e kote e dyaspora ki pwan rèn ekip LFC oubyen ki jimle yo avèk lòt ekip ki twouve l nan zòn sa a, yo met tèt yo ansanm pou yo kapab dote zòn sa a yon bon tèren, yon vrè tèren, e ke nou menm nan Boukoulou TV nou pwofite salye e nou pwofite felisite travay sila yo, paske jan de travay sa yo, lè y ap fèt, nou pa gen kenn rezon menm, pa gen kenn rezon antanke medya, antanke yon moun k ap vann lakay li, paske m di n sa, vann lakay mwen se yon enperatif, paske se mwen ki gen dwa vann li. Nou ka remake, se yon tèren ki te jwe, yo te jwe sou li lane dènyè, men kounye a, nou rive nan yon faz kote yo ap elaji. Ou konprann, kote y ap elaji tèren an, nou ka wè, sa se kote tèren, m pral montre nou kote wout la soti, pou l pase pa nan tèren an. La tèren an pral gen wout pa l, Ou konprann? La tèren an pral gen wout pa l, epi pa dèyè kote nou wè traktè a kanpe a, se la gran wout la, si gen moun k ap prale nan Diprat, Ansafolè avèk machin, se la ke y ap pase. M pral fè nou wè sa toutalè. Ann fè yon ti mache pou n kapab moutre l. Gwo, gwo travay k ap fèt nan tèren an la. Nou pwofite salye tout dyaspora ki met tèt yo ansanm pou n kapab dote Kòd de Fè yon lòt bèl tèren ankò. M panse ke gen lòt moun k ap al fè yon lòt bagay. Men toutotan nou fè yo, zòn nan oubyen seksyon an, y ap pi bon. Y ap pi bon. M ap chache yon ti wotè. M ap chache yon ti wotè pou m kapab moutre nou travay k ap fèt nan, ok. La. La kote m kanpe a la. La kote m kanpe a la, espas sa se pou machin kapab pase. Ou konprann? Espas sa se machin k ap pase la pou ale Ansafolè, pou ale Obòy. La, se sa m ka di de sa. Men la, ke w ap gade la, se tèren an, se perimèt pou tèren an. Ou konprann? La, espas sa, ke w ap gade la, se la l kanpe. Ou konprann? Lè w fè sa, yo elaji tèren an, ki bon, ki bon. Gen moun ki di se gazon yo pral mete. Nou pankò konnen. Yo di se lòt bagay yo pral mete, men nou poko konnen. E devèn pou Boukoulou TV, nou pa jwenn on moun ki, keseswa ki responsab e wout lan, keseswa moun ki responsab e teren an, pou nou te kapab fè yon ti pale avèk yo. Kote m ye la, mwen menm sèlman ki la, ou konprann, mwen menm sèlman ki la avèk lòt 2 konfrè ki avèk nou, men ki kanpe kèlkepa ap tann nou. Mezanmi, e travay sa yo, m panse ke lè yo fèt nan seksyon an, fòk nou bat bravo pou yo, paske jan de travay sa yo, se sosyal, se sosyal, depi se sosyal, fòk tout moun k ap viv nan kominote a, nan zòn nan, nan seksyon an, pa gade se pou LFC, pa gade se pou ASP, pa gade se pou tout, gade se pou tout moun k ap viv nan seksyon an, ebyen, jan de travay sa yo, se pou nou li ye. Lè w rete bwa kwaze, ou di moun ki gen anvi oubyen lide vin fè, ou di pa vin fè. Men lè w met men nan pat la, tout moun ap wè, ebyen, nou moun yo renmen sa k ap fèt la, yo mete men ansanm. Mezanmi, e, branch wout sa w ap gade la, se la, se la, moun ou wè k ap moute a, se la yo prale, se la wout la soti, li fè yon perimèt konsa, konprann? Lè w ap gade tèt mòn sa ki la, ou wè l, tou de blan la, ebyen se pa la wout la pase. Mezanmi, yon trè trè bèl travay, m pap ba w manti, m felisite sa toujou, paske m pa ka mache e pou m rive kote l te kòmanse a, men lesansyèl, kote m vini la, m wè gon bagay ki fèt e ke mwen menm ke m aplodi anpil, anpil, anpil. Pou m fini avèk espas teren an, se yon teren ki te gen 2 lin kònè, respektab, ou konprann? Men kounye a la, si nan nivo sa, 4 kwen kònè nòmal l ap ka fèt. Ebyen, fòk nou felisite jan de inisyativ sa yo. Mezanmi, moun ki met men nan tèren an, nou te swaf sa pou Kòtdefè. E lè m pale de Kòtdefè, m pa pale pou moun sèlman ki mete men nan pat la, non. M pale pou mwen menm, paske mwen son oditè fèvan Kòtdefè. Mwen se yon moun k ap mouri pou Kòtdefè. Tibo Asnèl e Franndy Dèzadye, mesye nou trankil, nou trankil, sa se travay mwen m ap fè. Fòk nou felisite sa, nou menm ki ayè, nou menm ki pa viv nan komin nan, nou menm ki pa viv nan seksyon an, men lè jan de travay sa yo fèt, fòk nou di ayibobo, ou konprann, oubyen ou di mwens nou di amèn. E moun yo anpil anba live lan, sa fè m plezi, nou te swaf Boukoulou TV, e se si nou retounen pou de bon, nou pral ba w ti bagay lit lit, e nou epi nou tou gon chanèl YouTube, mezanmi, silvouplè, tou pase ay ba Boukoulou TV love la sou chanèl YouTube li, jan nou jan nou konnen l ekri la, Boukoulou TV, al ban nou love la, ou pap regrèt, e n ap pote pi bon, pi bon ti bagay pou ou, se si sou paj oubyen sou chanèl YouTube Boukoulou TV a. kouri al fè sa, al banm love la, paske a chak fwa ou bay love la, li aplodi pa nou menm, menm ke w pa wè n, men nou di ou menm ki ban, ou menm ki deja abone avèk paj Boukoulou TV a, mezanmi, ankouraje n, ankouraje n, paske la li vrèman, li vrèman pou n kapab felisite. Yes, la nou nan, nou fè w viv deja 3 pati nan teren an. Ou konprann sa se kote ki te konn jwe deja. Nou ka remake, ou wè l. Sa vle di gen ti gazon atè a la. Ou konprann gen kay arebò a la. So, lè nou vin nan match, se la nou chita. Ou konprann nou vin distrè nou. Mezanmi, yon bèl travay k ap fèt nan seksyon an la. Bèl travay, bèl travay ke nou pwofite salye tout moun ki met men yo pozitivman nan travay sa. Bon, e twazyèm pwen an, n ap fon pale de pwason ke yo te jwenn nan branch lanmè ki twouve l nan komin Obòy, ke anpil moun ap kritike Boukoulou TV, Boukoulou TV, paske yo pa t wè Boukoulou TV. M te gen yon zanmi m, m ap tou salye Ma Belle Prestance anba track sa, m konnen ki pral gade live la, sur. E lè n pa wè Boukoulou TV nan yon aktivite k ap fèt Obòy, sa nou pa bezwen envitasyon pou li. Pa rapò a pwason an, nou pa bezwen envitasyon pou li. Men lesansyèl, Boukoulou TV te gen yon pwoblèm entèn ke moun ki vrè, vrè fanatik Boukoulou TV, e ki abòne avèk paj Boukoulou TV, m te di ke telefòn Boukoulou TV te pèdi depi 28 desanm 2025 la. Ok? Sa vle di, si telefòn Boukoulou TV pèdi, so, m pa gen kenn rezon pou m pral moute sou telefòn mwen, pou m pral fè yon live, pou m pral fè moun wè yon bagay. Men lesansyèl, kounye a la, nou kòmanse ap rekipere yon ta de choz pou Boukoulou TV. M panse ke, e m ofri nou sa, m bay nou sa kòm garanti, e jan de inisyativ sa yo, Boukoulou TV, nou konnen m renmen zen, nou konnen m renmen sa yo. Men lesansyèl, si n pa gen materyèl pou n travay, mezanmi, se lave men siye atè. Ebyen, pou moun ki pa t wè Boukoulou TV nan gwo evènman sa, ebyen, se paske telefòn Boukoulou TV te pèdi, e nou te di sa depi 29 desanm, pou jouskensi nou pa janm jwenn on moun ki di Boukoulou TV sa l ap pot pou vann. Men lesansyèl, n ap grapiye, n ap grapiye, n ap vini, paske nou konnen Boukoulou TV, nou pa fè yon bagay pou Adson Polycarpe, mwen menm k ap pale la, m pa fè yon bagay pou Jacksy, m pa fè yon bagay pou Ronaldo, men lesansyèl se n ap fè yon bagay pou komin nan. Se yonn nan rezon w ap wè nou plis aksantye sou komin nan, ok. Nou pa, si nou pase deyò, nou jwenn yon bagay k ap bon pou nou fè w viv avè l, nou fè w viv avè l, men lesansyèl, nou pa la pou n pote lòt bagay ki pa gen rapò avèk komin nan. Mezanmi, m te vle fè nou wè sa, la, grenn bagay, nou ka remake sa, sa se yon bèl travay k ap fèt la, mezanmi, jimle avèk wout la k ap fèt la, mezanmi, kenbe la, kenbe la, kenbe la, m pa konn telefòn moun ki pran inisyativ sa, m ta fè, m ta pòs kèk pou si nou vle ankouraje, paske y ap bezwen anpil gaz, anpil gaz, ou konprann, ou di mwens pou moun ki vle fè yon jès avèk moun ki pran inisyativ sa, l ap bon, l ap bon, l ap bon, l ap bon. Men pou n fè l, se rejwenn yon moun ki antèt, oubyen ou ka ekri m dirèkteman, epi m ap ba w telefòn a kèk grenn nan moun m konnen ki pran inisyativ la, pou n kapab mete komin nan an chantye ankò yon fwa. Mezanmi, mwen salye chak grenn moun ki anba live lan. Nou anpil, nou anpil. Elan Richard, mèsi anpil my bro, mèsi anpil. Mezanmi, moun yo anpil. Men lesansyèl, lè n ap fè jan de travay sa yo, fòk nou konnen enpòtans medya. Fòk nou konnen enpòtans medya an liy yo. M ap pale de moun k ap fè jan de aktivite sa yo. La se yon kout men m ap bay. Ok, la Boukoulou TV ap bay yon kout men ki pa gen kenn rapò a ekonomik. Nou konprann? Nou pa pran kòb nan men moun pou nou fè sa. Kote m soti m rive la, pou moun ki konnen m soti jis yon kote yo rele nan Dima, kote m soti a rele nan Debat. Ou konprann? Sa vle di, kote m soti pou m rive la, se pou m mens afè. Ou konprann? Sa vle di, m monte anpil mòn, anpil pye bwa tonbe la. Ou wè l? Sa vle di, pye bwa sa koupe a, l ale jis nan dlo a. Kounye a, la te gen wout, wout la sanse, y ap al pase yon lòt kote. Men lesansyèl, se sa n te vle, se sa n te vle fè. Fòk nou te mennen Boukoulou TV la pou nou te kapab wè travay k ap fèt nan tèren Duval epi travay k ap fèt nan wout la. E si te gen kèk ti kesyon m t ap pran, m konnen gen moun ki trè trè entèlijan anba paj lan. Si gen kèk ti kesyon, m p ap neglije pran yo paske nou menm se travay nou sa n ap fè. Ou konprann? La se yon trè bèl tèren k ap pral gen la. Trè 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 bèl tèren k ap pral gen la. Ebyen, pa ezite oubyen pa sese e pataje live lan paske l ap bon. Fè l rive, fè l rive tout kote nou konnen e live la li menm l ap enpòtan. Mezanmi, m te kontan avèk nou e m te vle fè nou wè Mèt Adson, sa fè lantan. Mackendy Desadieu, monchè, sa fè lontan vre wi. Boukolo TV prèske nan 2 mwa atè la. Nou retounen an fòs e m pap ban nou manti, nou pa jwenn bagay nan men nou. M pwomèt nou sa. Nou pral sèlman priye Bondye pou nou, priye Bondye pou Boukolo TV, priye Bondye pou Adson pa fatige, pou Jacksy pa fatige, pou Ronaldo pa fatige, paske nou son ansanm nou ye. Menm kou pa wè mesye yo la avè m, men lè m ap fè jan de bagay sa yo, m renmen lè m la pou kò m. Ou konprann? Paske lè mesye yo la, fò chak nan yo gen, fò chak gen iglou pa yo. Ou konprann? Paske nèg yo bwè ti dlo anpil, nèg yo bwè ti dlo anpil, fòk nou achte dlo. Fòk nou achte dlo, men lesansyèl jan de soti sa yo nou pa soti ak kòb, ou konprann. E paske se zanmi nou ye ki fè m ap pale konsa wi, si nou pa t zanmi m pa t ap pale konsa, ou konprann. Mezanmi, m pale anpil, m pale anpil. Monchè tèren ASP a la, tèren ASP a la, so, e kòm traktè a la, e fòn pale avè moun yo pou yo fè menm bagay ki fèt nan tèren an la, pou yo elaji epi pou bay yon ti longè. Bon, m pa konnen si m ap tounen ankò, men lesansyèl se konsa m te vle fè nou wè sa k ap fèt la. Men m te plis vini pou tèren an tou, m p ap ban nou manti, m te plis vini pou tèren an. Men grenn bagay, pwochèn fwa, lè traktè ap travay, lè l prèske rive nan tèritwa pa m nan, m ap fè nou viv sa k ap fèt la. M pale anpil, mezanmi, m renmen nou anpil. Pa ezite ale anba chanèl YouTube Boukoulou TV a, ban nou grenn abòne a, idèm pou kote w ye a la, si w poko abòne, abòne avèk paj Boukoulou TV a pou w pa rate anyen, anyen, absoliman anyen k ap fèt nan zòn pa w la ki se Côte de Fer la, m te di n sa deja depi o debi, nou nan zòn Duval, nan fon Duval, ou ka remake m nan yon ansanm de mòn la, ou konprann, bèl peyizaj, ou konprann, so, anpil bèl pye bwa la. Konprann? La, m nan fon, epi tout la yo se mòn ke w ap gade la. Konprann? Ok. Bèl peyizaj, sa vle di la, nou frechè anraje la. Nou frechè anraje la. Mezanmi, m te kontan avèk nou. Non pa mwen se Adson Polycarpe, PDG Boukoulou TV. M renmen nou anpil. Papach pou, ban m fin gade sa. Mwen se fondatè LFC. Ebyen, se byen tonbe, byen tonbe. Ebyen, ann ankouraje sa k ap fèt la, ann ankouraje, si w se manm fondatè LFC, ebyen, mete men w nan pat la pou n kapab agrandi sa k ap fèt la. K ap vrèman, k ap vrèman bon. Ou konprann? K ap vrèman bon. E m swete lè Boukoulou TV ap tounen la, lè sa tèren an, m p ap di l ap fini non, men l ap pi lwen. Mèsi anpil. Bizou pou lè fiy, papach pou lè mèk. Mèsi, m ale. Gen anpil moun k ap moute la mezanmi. Nice Calix, mèsi anpil Boukoulou TV, pa gen pwoblèm. Cynthiana Doriska, manadjè High Level, konpa, anpil lanmou pou nou. M renmen nou tout, m ale.